Bonswa timoun, bonjou timoun, se zanmi nou Adeline. Jodi a li retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Ki se kisa? Li potko janm gen chans pou l esplike nou kòman karantèn pa l ap pase nan Chili. Ok? Karantèn pa m nan Chili timoun. Ooh, semèn ki te pase yo la, li pa t nan sans mwen menm ditou. Paske yo te mande m pou m fè 2 semèn fèmen nan travay mwen. Epi moun nan travay mwen, prevansyon an tèlman di pou yo. Menm kote w al manje a, yo ta santi w gen yon kamera nan men w, yo sou dout. E yo toujou panse w ka fè videyo, oubyen w ka fè foto. Konsa se. Moun sa yo tèlman pè, m pa konnen. M pa konnen, m pa konn sa k fè yo pè a. Bagay sa yo, sa pèmèt m fè 2 semèn nan travay la. Kounye a m lakay mwen. M vin fè 7 jou lakay mwen. Apre sa ankò, m ap retounen ankò, m pral fè 14 jou ankò. Sa vle di, gen kèk ti bagay k ap vini nan karantèn nan, m p ap nan yo. Tankou apre karantèn nan, e gen anpil fi yo di k ap ansent. Tankou sa m p ap ladan. Apre karantèn nan, gen anpil moun k ap dwe ti kòb manje bagay, m p ap ladan. Paske ti manje m ap achte a, m pral nan travay la avè l, paske ti manje yo ban m nan travay yo timoun yo pa nan sans mwen menm. Paske y ap plede ban m dlo, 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 y ap ban m sòs pwa ak salad. Y ap ban m joumou kraze avèk koki. Timoun, sa pa nan sans mwen ditou. Ditou, ditou. Si se t avèk manje moun yo m ta ap fè karantèn mwen an, mesye, si mwen alakile m t ap nan nenpòt 2 santèn. Sa pèmèt timoun lè m fè ti pwovizyon, m pral avè l nan ti travay mwen. M ap manje l. Al pase to. Oh, eskize mwen timoun, eskize m pase. M pa konn sa k ap pase. Tankou lè m lakay mwen la, m poze m pa sòti. Depi avan m antre, m te achte sa m te gen pou m achte. M fè tout sa m gen pou m fè anndan pou m pa nan bouch long avèk leta peyi an. Paske m pa gen kòb amann pou m peye papa. Epi m pa menm twò twò ka itilize kach nen menm. Tankou lè m met kach nen paske m santi m anvi toufe timoun. Podyab, m pa ta abitye timoun. M panse nou ka konprann mwen tou, ok? Nou ka konprann mwen. Ya m lakay mwen la. M poze m la. Pou si yon moun ta sot deyò a, l al vini, m pa neglije m pran ti sèvis mwen. Met ti sitwon ladan l. Li gen sèl tou. Epi m gen ti alkòl mwen, ou konprann. Nenpòt ti bagay la, anndan kay la, lè w vini, epi w vin la. Yo di moun pa mache kay moun, men ou konn. Moun nan ka vini derepente konsa, li va di so. M tou avan m ouvè pòt la pou ou, m tou sèvi w, epi m tou pran bagay tou, ou konprann. M poze m. Ja m gentan gen 2 jou, mwen make 7 jou pou m retounen travay. Ooh, timoun, afè karantèn sa l fè m prese al travay. 2 zèdtan travay, sot travay, antre nan ti chanm kote yo mete w la. Yo mete w ti chèz ki tèlman di andan chanm nan timoun. Yon bagay nou ka wè. M pa janm chita sou ti chèz la timoun. Tèlman ti chèz la di. Yo mete m mèt di se sot travay, antre, benyen, kouche. Leve, manje, kouche. Ata 8 è di swa w rive ankò pou al travay. Sa pou nou fè? Nou reziye nou. E pa nou ki pa vle. M gen kèk bagay m te anvi manje yon lè, m te mande chèf la pou l ban m pèmi pou m al achte. Li di m non. Li di m, m pa gen pèmi pou w pou al nan supermarket non. Li di, m te sèlman voye pèmi ba w pou w vin travay. Men tankou pou al nan makèt, m pa gen pèmi pou w pou al nan makèt. M di, waw. M di prekansyon sa twòp pou mwen wi timoun. Lè w gade ou wè ti manje sa vini timoun ak 2 ti pen bò kote l. A se moun sa yo, yo kwè nan ti pen yo anpil. 2 ti pen bò kote l. Epi, ou wè yon ti bonm kouvri, lè w dekouvri l, ou wè li gen yon sòs makawoni ladan l. E pa makawoni non timoun, yon sòs makawoni. E di dlo ap pase anlè yo, konprann? Pou moun ki konn pase laye yo, ou konprann? Makawoni an anba l ap laye. Epi lè w vire lòt bò, ou wè yon lòt veso kouvri ankò, lè w dekouvri l, ou wè l gen leti ladan l. Bon timoun, mwen m pa konn manje manje sa yo, manje fre, mwen manje swa konsa. M toujou di yo m pa eklere pou jan de manje sa yo. Yo toujou di m konsa, oh! Oh se manje, manje saludab. E manje fòtifyan wi. Manje fòtifyan wi yo ye bagay sa yo. M di a, mwen lakay mwen m pa konn, m di m konn manje l wi men e pa nan sans nou ban mwen l la. Dlo bagay sa epi pen, epi leti, m di non. M di lakay mwen lè y ap fè m yon ti makawoni, nou fè yon ti makawoni. Dayè nou pa fò nan makawoni, nou pa manje makawoni anpil, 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 anpil. Nou ka manje yon ti makawoni nenpòt yon fwa nan mwa. Bon, gen de lè pa aksidan, nou ka pase mwa, nou pa manje ni makawoni, ni espageti, ni vèmisèl, pyès bagay sa yo. Paske nou pa twò love yo. Yo di, ah, Ayisyen konplike bagay. M di, m pa ka di, m di nou pa ka di Ayisyen konplike, sof ke tout moun gen fason manje, fason renmen manje. Paske tankou yo menm, lè y ap esplike w tou, yo di w, gen pou ba yo manje, ou pa ba yo yon moso pen nan manje a, yo pa alèz. Ebyen nou menm tou. E nou menm tou, m di non. Aprè sa yo di non, jan nou dwòl la e pwovizyon nou pou nou fè pou nou pote. M di ata konbyen tan bagay sa? Yo di m ata 40 è fini. M di Jezi. Sa vle di timoun, se konsa karantèn pa m ye nan moman an. M pa konn pou ou k ap gade ti videyo a, kòman karantèn pa w ye, kòman w ap fonksyone ak karantèn ou bò kote lakay ou. Men timoun anpil pridans, ok? Tankou anpil fwa m konn tande gen kèk nan paysann mwen yo k ap di, o maladi sa p ap pran ayisyen, maladi sa p ap pran ayisyen, bagay se blan. Se blan l ap pran bagay sa yo. M toujou di non, pa di sa. Si nou ta wè maladi an pa rive Ayiti a no jou, se yon gras espesyal. Dabò, isi Chili, yo tanmen detekte plizyè Ayisyen k genyen l. Ou konprann? Yo tanmen detekte plizyè Ayisyen k genyen l. Men m di si Ayiti, jiskaprezan, ka a poko rive, se pa paske nou bon. Men se jis yon gras Bondye fè nou, petèt lè l ap gentan rive a, yo ka jwenn yon ti medikaman pou li. E dayè nou konn lakay pa menm twò fezab menm. M ka di sa. M ka di sa, m ka di lakay pa twò fezab. Tout kote w tande depi lopital la se yon lopital piblik li ye, ou pa peye pou fè anyen ladan l. Men lakay ou nan yon lopital piblik epi ou gen pwoblèm pou yon sewòm. Sou dènye mwen yo la m t ap swiv yon videyo sou Facebook kote lopital la gen pwoblèm ata pou gan. Imajine w. M di si maladi an pa rive Ayiti, pa priye Bondye pou l ta rive, se yon gras Bondye ap fè nou. Men moun yo, yo pa t vle konprann menm. Konsèy pa m pou nou, toujou lave men nou souvan. Pa bo sista silvouplè. Bon, men mari a, si l te ka fè de twa jou l pa t bo madanm nan, l ta bon. M pa divize non, m pa divize m divize relasyon an non, men pou prevansyon an plis. Li t ap vrèman bon timoun paske nan moman an, bagay la vrèman, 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 vrèman konplike. Tankou chak jou jan yo di w ka monte, ka monte, ka, mwen m panse se yon sèl ka. Aprè sa m di, ah si bagay sa ta rive 2 ka l pa posib menm. Oh aprè sa m konprann la bagay sa, m pa konn konbyen ka l pran non. Ka, ka, konprann. Ka monte, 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 kontinye monte timoun. Sa pèmèt, fòk nou pran anpil prekosyon a sa. Timoun piti yo, fanm ansent yo, ou konprann? E, se tou sa. Konsèy pa m pou nou. Ou menm ki t ap gad ti videyo a, pa neglije bay yon like. Pa neglije pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Epi konsa w ap jwenn plis bagay sou chanèl Adeline Aro a.